Pasè blaze, se chale ki sa. Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. N ap fè yon ti soti avè m jodi an. E videyo sa se yon bonus ke li ye. Kote ke yè mwen te fè demonstrasyon pou nou, mwen te montre nou kijan ke machin nan te kapab, sort of. Epi mwen te sal machin nan. Men jodi an m ap fè yon videyo ki ase enteresan. E mwen prale nan car wash kounya. M ap montre nou de kisa il en est. E ann ale ansanm avèk mwen, m ap mennen nou. Kounya la, m ap pull up nan garaj la. Pa, eskize, nan car wash la. Ah, m ta swete ke te gen yon machin ki t ap antre, men malerezman pa gen machin k ap antre nan moman la. Mwen gen sticker sa nan vit lan. E kisa sticker sa ye? M ap pull up, m ap fè sticker an aliyen ansanm avèk pati anlè a. E se otomatikman ke mwen ouvri baryè lan pou mwen rantre. E sesi se kisa k ap fèt la, jan n ap gade an, gen machin ki deja devan. E mesye ap antre. Yo ba yo yon ti presyon ozanviwon de tayè yo, de kawoutchou yo. Answit, jan n ap gade an la, ou gen pou aliyen kawoutchou machin nan nan ti wout sa la. E de la etan, w ap met machin nan sou neutre. E de neutre etan, machin nan fè rès bagay yo. Se ase enteresan. Misye ap fè m antre la kounya. Mwen peye chak mwa pou sèvis lan. Sèvis lan se 25 dola le mwa ke yo pran sou kont mwen otomatikman. Alò, jan m di w lan, mete machin nan sou neutre. E pou rès bagay yo ap fèt. Mwen peye 25 dola le mwa pou sèvis lan, 25 dola le mwa, mwen gen yon lave pa jou, yon lave pa jou ki siyifi ke si mwa a pote 31 jou, mwen ka vin la 31 fwa. E sesi, mwen se yon moun ki tèlman akwo avèk pwòpwete, mwen lave chak jou. Chak jou m pase m vin la. Alò, yon ti demonstrasyon tou piti, nou gen bwòch la k ap pase sou machin nan otomatikman. M ap esiye vit lan pou n ka gen yon ide. Nou pase sou kote a, kounye a la se devan bwòch lan ap pase. Vwala. La se rense ke m ap rense. E bagay jeyan sa yo se mèt di vantilatè. M pa konn kijan m te ka di li, l ap pouse dlo an ki rete sou machin nan, van cho ke l ap soufle sou machin nan pou ke li kèlke sòt seche, retire dlo. Yo rès bagay yo w al fè l ou menm, an di ki rès bagay ki rete, se yo parèt la ou fè afè w pou kont ou, ou fin siye dlo ki sou machin nan, answit ou fè kisa, ou vacuum. Worry about a thing. 'Cause every little thing is gonna be alright. birds were on my doorstep, singing sweet songs, melody pure and true. And they said, this message is you. They said, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. I woke up this morning on my horizon. Three little birds were on my doorstep, singing sweet songs, melody pure and true. And they said, this message is you. They said, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing. Ok, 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 jan m t ap demontre nou an la, alò kounye a nou gen yon ide de kijan sa fèt. E ou pa gen pou ale e pale ansanm avèk okenn moun, ou pa gen pou wè avèk okenn moun. I mean, ou ka fè l si ou vle, ou vle peye ekstra. Mwen, mwen peye 25 dola chak mwa ki pran otomatikman, ke yo pran sou kont mwen. E sesi, li pa deranje nan anyen. Ou ka imajine osi a chak fwa ke w ap fè lave machin ou, a chak fwa w ap peye 20 dola, li pa vo lapèn avèk sa. Mwen menm, mwen gen yon lave pa jou ki egal a, an di ki mwa gen 30 jou, gen 31 jou, mwen dwa vin la tou lè 31 fwa. Men se yon sèl fwa pa jou. Men lefèt ke mwen gen 2 machin ki youn sanble avèk lòt, defwa m konn jis retire sticker a, sa se sticker a ki pou ba w aksè, epi mwen mete l sou lòt machin nan. Men nèg yo konn sa, yo pa egare, paske yo wè ke plak yo diferan. E m ap viv New York, plak yo sipoze jòn, mwen gen 2 plak, madanm mwen gen plak jòn nan, mwen gen yon lòt plak ki pèsonalize. Mwen pa renmen koulè jòn nan. Se youn nan rezon ki fè ke mwen konnen ke nèg yo konn sa, men yo pa pale pawòl la. Men kanmenm, mwen pase sou yo, mwen bon sou yo. Alò, kòm yo pa pral gade videyo a, epi yo p ap konprann sa m ap di a, enben, nou pase. Enben, se te yon videyo espesyal, ke yon ti mini videyo ke m t ap fè pou nou, pou m te pale nou de, pou m te montre nou kijan sa fonksyone pa bò isit. Mwen pa fè videyo an an plis detay paske m konnen, m pa t gen otorizasyon e m pa ta vle ke mwen fè ke li parèt twò yon fason ke m ap deranje kliyan yo. Fò w ka respekte privacy yo. Enben, mèsi paske nou t ap gade ti videyo sa e pwochèn fwa, m ap chèche lòt konteni pou nou. Epi, n a di kijan sa ye. Jan n ap gade a la, nou wè, sa se liy nan. Nou gen machin sa ki fèk rantre, lòt moun yo siman ke y ap peye. Misye jis parèt, kote l fè sa l parèt lan. M pa konnen si ke li gen, wi, wi, donk, wi, otomatik. Epi, boom, misye jis rantre, foup. Epi, baton chokola. Eben, mèsi ankò yon fwa dèske nou te ap regade videyo sa. M espere nou apresye l. Nou ka kòmante si nou vle. Ankò yon fwa, m p ap gade kòmantè yo. Nou konn rezon an deja. Alò, mèsi, en. Pou mesye yo, yon bon ti hug. E pou medam yo, mwa, yon bizou, bizou. Mèsi, en. Bye bye.